1, 2, 3, 4. Se ak tout respè nou, ak tout sajès nou, n ap salye laprès ekri, pale ak televize. Ayibobo, ayibobo, ayibobo pou laprès, ayibobo k ap fè yon gwo travay serye pou popilasyon. N ap pwofite salye tout patizan, tout zanmi, senpatizan nou yo. N ap pwofite salye tout Ayisyen nan 4 kwen peyi a. N ap pwofite salye sa yo ki ap viv lòt bò dlo tou, ki se Ayisyen, pou nou di yo, nou gen yon sèl manman ki se Ayiti cheri, pa gen lòt ankò. Ayibobo. Se lan lojik sa a tou, nou vin di chak grenn Ayisyen pou nou vin pran devwa nou, desten nou an men anvè peyi nou, lan koze politik peyi a. Nou vini pou n di tout pèp ayisyen, demokrasi s on dwa konstitisyonèl li ye. Li sèvi pa eleksyon, pa vòt, avèk yon dire manda. Lè manda sa a fini, yon lòt gwoup moute, yon gwoup desann, yon gwoup moute. Nou vini pou n di, nou te vote yon prezidan 7 fevriye 2017, nou konnen manda li ap fini 7 fevriye 2022. Ayibobo, ayibobo pou prezidan Jovenel, 5 an li ye. Se yon dwa konstitisyonèl li ye, pèsòn pa ka sòti de la, pa gen wout pa bwa, li pa nan diktati, nou pa nan oligachi, se yon dwa konstitisyonèl, yon prezidan ki prete sèman sou yon dire manda pou 5 an, fòk dire manda la akonpli pou l fè eleksyon pou l remèt yon lòt pou l bay pouvwa a. Men nou konnen, nou vin konstate, gon ti gwoup malfektè, gon ti gwoup oligachi ki pa janm ka pran pouvwa lan peyi a, se de destabilizasyon yo viv, se de simen latwoublay, latèrè lan tout peyi a yo viv, se konsa yo fè kòb. Men chemen eleksyon pa pou yo, paske yo konnen yo pa ka fè kanpay menm yon kote ki gen yon sous dlo, menm zwazo lan bwa pa tande moun sa yo, menm kribich lan dlo wè moun sa yo l kouri pou yo. Se sa fè ke yo pa gen lòt mwayen ke yo ap chache destabilize pèp ayisyen an, aki demokratik nou gen lan peyi Dayiti a, pou yo rann lòt nasyon kapab di peyi sa envivab, moun pa ka viv ladan l. Nou menm nou di non! Yon manda konstitisyonèl dwe respekte lan tout entegralite l. N ap di prezidan Jovenel Moïse, li eli 7 fevriye 2017, manda l ap fini 7 fevriye 2022. Pa gen asòti de la, pitit manman Mari pa janm pèdi batay! Pitit manman Mari pa janm pèdi batay! Pitit manman Mari pa janm pèdi batay! Prezidan Jovenel 2022. Kidonk nou rejte jan refè demen moun k ap di 7 fevriye 2021 an. Nou pa ladan, nou te vote, se sa k fè nou bay konferans lan tou kanpe pou n montre lè n al vote nou pa chita, se kanpe n kanpe. Lè n ap defann vòt nou an tou, se kanpe n ap kanpe pou n defann li. Konprann? Se avèk kat elektoral nou te vote l, nou ba l yon manda 5 an, nou ba l yon manda 5 an, 7 fevriye 2022, l ap remèt prezidan pouvwa a avèk yon prezidan ki eli pa lèzin. Ki estrikti ki pote mesaj sa a? Se rezistans jan l moute l moute. Militan plas Nou ka pale de yon gwoup oligachi, nou ka idantifye yo non? Bon! Gwoup oligachi a, menm timoun, menm yon fanm ki ansent yè swa l gentan konn gwoup oligachi lan peyi a. Gwoup oligachi sa a, li pa janm fè lòt anyen ke se l al fè kòb li, li pa travay yon fwa, yon fwa lan vil, ou wè figi yo klere pi mal kon soud, vant yo wonfle pi mal kon balon fin pran van, se la yo fè kòb yo, mande kote y ap byen viv. Gen moun lan peyi y ap chaje kòb, fò n ta kesyone kote yo jwenn kòb la. Paske pou moun gen kòb se travay pou travay, se biznis pou fè. Moun sa pa gen menm yon boutik k ap vann yon sachè dlo lan peyi a. Konprann? Yo pa gen, yo pa gen okenn anyen y ap fè kòb. Nèg sa yo rich. Kisa? Se met barikad, pitit yo lekòl aletranje. Y ap fè CSPB yo fèt aletranje. Yo pa gen yon goud y ap bay peyi a. Men yo menm, yo fin rekòlte kòb la pou yo voye l. Nou rele sa yon sòt de depòtasyon ekonomik y ap fè lan peyi a. Nèg sa yo pitit yo pa Lè w pran ekonomi peyi a, ti kòb peyi a, ou pran l la, ou voye l yon lòt peyi, sa rele depòtasyon ekonomik. Pa gen lòt jan n ka rele sa. Nou menm nou di nèg sa yo, Nou di nèg sa yo, nou pa vin goumen a pèsòn, nou tout se pitit tè a. Men si n pa ka respekte manda konstitisyonèl la, se pou yo fè yon lòt bagay. Nou menm nou la pou n defann 7 fevriye 2022. Pa gen wout pa bwa. Aba tranzisyon. Mwen se Félix.